Yo dechouke Delimat nan Klèsin. Menm yon bwat lèt, moun yo pa kite nan Delimat nan Klèsin. Ou konn Delimat nan Klèsin nan? Yo kraze, yo kraze Delimat ki nan Dèlma 30. Tout bildin nan nèt. Ou konn sa k gen nan bildin sa? Nan bildin sa, nan bildin sa genyen Capital Bank devalize. Yon ponp gazolin devalize. Konplèks Delimat, Dèlma 30 la. Tout sa ki gen ladan l kòm biznis, tout kraze nèt. Yo kraze Delimat, Dèlma 32. Menm si w bezwen yon sourit kounye a, w ap jwenn li ap fè mèt la nan Dèlma 32. E tout biznis ou konnen ki nan espas Dèlma 32 a nan Delimat la, enben tout kraze, tout transfè, cam, Unibank e Western Union, tout kraze nan Delimat, Dèlma 32. Unibank ki akote, Unibank ki akote Delimat la nan Dèlma 32 a, yo kraze sa plat. Nan moman m ap pale avèk ou a la, moun yo ale avèk kòfrefò Unibank la nan Dèlma 32 a, jiska minit m ap pale avè w la, paske m sot pale avèk baz nan Dèlma, Dèlma 3, Dèlma 4, kòfrefò a, y ap eseye ouvè l, yo poko janm ka ouvè l. Men kòfrefò Unibank Dèlma 32 a, moun yo pati avè l depi maten. Yo kraze Unibank sa nèt. Yo kraze Digicel ki sou Dèlma, akote Bonjan Market. Bonjan Market pratikman epanye, enben se gras, ou konnen, a entèvansyon ke nou fè, plis yon pakèt lòt zanmi, donk pou Edner Jean, ok. Yo kraze Eagle Market nan Dèlma 60. Yo kraze Dèlma 2000, ou konnen bèl magazen Dèlma 2000 ki nan Dèlma 31, ou konn sa, Marc Antoine. Yo kraze Dèlma 2000, menm yon chosèt yo pa kite nan Dèlma 2000, Dèlma 31. Gon magazen ki fèk ouvè anfas Endistri Akra yo, nan kònè Dèlma 31 an, avan w pran Dèlma 2000. M bliye non magazen sa, yo fin avè l nèt, yo fèk ouvè l. Yo eseye al atake Giant ki anfas Dèlma 65. Yo gentan kraze baryè la, nan moman n ap pale la, se kounye a Giant ap eseye reenstale baryè la. Lè yo rive devan Giant lan, fòk mwen di w ke se lapolis ki fè kòb la. Moun Giant yo pwopoze 40 mil dola ameriken. Yo pwopoze dabò 25 mil dola ameriken. Moun ki te alatèt foul la di pa gen bagay sa pyès. Finalman, yo pwopoze 40 mil dola ameriken. Donk lapolis vini, se lapolis ki fè kòb 40 mil dola ameriken ki fè ke yo pa kraze Giant nan Dèlma 65. Yo kraze ponp ou konnen ki Kafou Tifou. Sou bwa vèt a. Ou wè ki bwa, Marc Antoine? Wi, m la wi. Yo kraze sa. Yo kraze Nissan ki sou èpòt la, de Reginald Boulos. On bèl lokal frèchman renove. Yo kraze l egalman, yo kraze tout machin Nissan, tout vit machin Nissan ki nan Nissan ayewopò. Yo kraze Nissan Petyonvil. Ou sonje ki anfas Oasis, anfas che Ariz. Yo kraze Nissan sa nèt. Yo kraze Otomeka ki sou wout ayewopò jodi an, madam, mesye. Yo kraze Valero Canes ki nan Petyonvil. Yo kraze Interior Chic, magazen ki akote Valero Canes la, donk sou plas Bwaye nan Petyonvil. Yo pote tout bagay ale, menm yon kiyè, yo pote ale. Yo kraze Galri La Galeria. Galri La Galeria, li egzakteman anfas legliz Sent Terèz. Ou wè ki bò? Wi. Li nan kònè a. Akote l genyen Lin William Mouzé. Yo boule lekòl Lin William Mouzé. Moun ki konn mennen pitit yo al danse balè lakay Lin William Mouzé, lekòl sa a boule nèt. Enben, yo kraze Natcom ki akote La Galeria, yo pase pran l men, yo pase men l tou. Epi yo pete dife. Epi yo kraze Natcom ki Pon Moren an, men se ti Natcom ki anfas gwo Natcom nan. Ou wè ti Natcom sa a? Mwen wi. Yo kraze l. Yo kraze Lakouwòn. Lakouwòn sou wout nasyonal nimewo 1. Yo kraze MSC Plus sou wout Taba. Menm yon klou, si w bezwen w p ap jwenn li. Yo kraze Kasami sou wout èpòt la. E pa sa k Dèlma non. Te gon Kasami sou wout èpòt la nan zòn Haitian Tractor. Yo kraze l. Yo kraze chinwa yo. Chinwa yo te gon biznis anfas Eagle Market. Yo pase men pran chinwa yo nèt. Yo te gon gwo magazen anfas Eagle Market. Yo pran l. Yo pase men pran Sogener. Yo kraze Sogener. Men yo pa pote ale Dèlko, yo voye wòch. Yo voye wòch tout kote. Oke. Yo kraze otèl Oasis. Dife pete nan Oasis. Moun kouri. Louko. Wi, Marc Antoine. Yo pike dife devan oubyen nan Oasis la? Oubyen yo boule l nèt? Yo pite, yo pike de, non, alò se dife devan nan pakin nan, e kote ou te wè lè w fèk parèt, bèl bagay, jèdo, e men yo pa rive nan chanm yo, oke? Wè, oke. Yo mete dife nan Oasis. Yo mete dife nan sal resepsyon Berceau Seine nan menm, kawoutchou a boule. Berceau Seine Hotel. Tout touris rele anmwe. M pa konn sa k gen bra kase, sa k gen pwèt kase, moun ki pa ka pran asansè nan Berceau Seine Hotel. Yo kraze e yo kraze e yo kraze yo kraze e gon biznis ki anfas ponp Sent Terèz la. Ok, e nan Taybè ki anfas ponp Sent Terèz la. Ebyen yo kraze biznis sa. E sa m ap di w la e Marc Antoine, biznis ki pa gen non, nou pa pale de yo non, ou dakò? Kòmsi biznis ki pa gen non, ti boutik, ti barbershop, ti makèt, ou konprann, machann manje kwit, Restoran. Ou konprann, restoran. Kòmsi nou pa konte sa yo. Sa yo se ti bagay ki.